nou gen anpil chans an Ayiti, an se sans ke yo te prevwa on ouragan de kategori 4. Fòs yon ouragan de kategori 4, ki dega ke sa kapab fè nan kèlkeswa peyi, nou kapab di nou gen anpil chans paske peyi pa nou deja genyen on anviwònman ki frajil e ki fè ke dega yo ta kapab plis pase sa k rive nan lòt peyi pou y genyen on meyè anviwònman ke pa nou an. On siklòn rete on siklòn. Li pote anpil dlo dèyè l, li pote anpil van. Evènman sa yo gen de fwa konn fè ke gen de moun ki kirye. Yo konn pral kanpe sou pon, y a pral kanpe nan fenèt pou yo gade van k ap pase. Se pa de konpòteman pou on moun ki rezonab genyen, paske ou konnen gen danje nan sa. Nou toujou di moun yo, yo di nou evènman an pral pase, se pou nou prepare kay nou. Fenèt yo, mete on ti solidite ladan l anplis. Twati kay nou, yo anonse ke on evènman ap vini 3 jou alavans, depi lè sa a, si twati kay nou pa t solid, eseye fè on ti ranfòse l. Eseye fè on ti bare fenèt yo pou van pa antre twòp anndan kay la. Eseye tou prepare on ti rezèv lakay nou, ki pou fè ke si nou bare pou nou ka jwenn manje pou nou fè pandan 2 ou 3 jou. Eseye tou, si nou konnen kay nou pa solid, ale kay vwazinaj. Eksperyans sot pwouve nou la, siklòn sa se plis avèk van li fèt, genyen mare ki monte, donk nou wè se tout kay ki te nan zòn bò lanmè yo ki plis frape. Haïti est très vulnérable, non seulement pour les ouragans, mais aussi à d'autres genres de désastres. Nous parlons des pluies, des pluies diluviennes, sans qu'il y ait un ouragan, qui peuvent aussi causer des inondations, mais aussi des séismes et des sécheresses. Donc la nature n'est pas toujours très bienveillante envers Haïti. Quand on regarde l'impact que ces désastres ont sur la population d'Haïti, mais aussi sur les biens, aussi sur l'économie, on voit qu'il y a un impact très important. On voit que dans le dernier siècle seulement, il y a eu 56 désastres reconnus internationalement en Haïti. Quand on fait le bilan, ça fait à peu près 20 000 personnes qui ont péri et une grande partie de la population qui a été affectée. Nous travaillons justement avec les différentes entités pour développer les cartes de risque. C'est une visualisation, mais qui va dire avec plus d'exactitude quelles sont les plaines inondables, quelles sont les zones qui sont susceptibles d'être frappées par les séismes. Et ça va nous permettre, et ça va surtout permettre aux décideurs d'orienter, de prendre leurs décisions en connaissance de cause. De tout fason, pa gen moun ki kapab lite kont nenpòt kèl evènman advès, men gen moun ki kapab devlope de reflèks lakay nou ki pèmèt ke nou gen yon meyè konpòteman, ki pèmèt ke nou abrite nou plis, ki pèmèt nou devlope yon reflèks ki pèmèt ke nou abrite nou.